demokrasi te renye, nou t ap batay kont Jovenel Moïse, kont phtk. Jounen jodi a, nan fen batay nou, kote Ariel Henry vin benefisye de batay nou an, n ap mande frè nou ki t ap batay avèk nou, ki nan prizon, ki pèmèt Karina Exor ap viv la, ap jwi, nou mande liberasyon frè nou yo ki te nan batay la. Olye nèg yo tande rezon sa nèg yo fè, nèg yo touye nou a gaz. Mwen manke toufe, jounalis pa epanye, jounalis pa pwoteje, nou kounye a nou nan plis sa yo rele diktati. Sa a pa gen non. Si gon bagay ki plis ke diktati, ki plis gon bagay ki rele represyon se li jodi a avèk Ariel Henry. Ebyen, batay la pral kare. Nou pran nòt, nou pral pote plent kont 1-0 0 188 la, ki son bakòp IDMO. Bagay la pral chanje faz. Paske nou konprann nèg yo, se diktatè yo ye. Yo te, nou t ap batay pou nou te chanje sistèm nan, yo fofile pou yo kontinye ak sistèm nan, nou menm nou pral batay. Fò pèp la soti e fòk liberasyon prizonye politik yo rive prese posib. Fè tout vi m, m ap batay kont Jovenel pou Ariel Henry vin premye minis, pou l mete yon sèten de kitèl la a. Nan zagò t ap ofri m tout pòs sa yo pou m te pran, pou m te kite frè m ki t ap batay avè m nan lari yo nan prizon. Anèl Kilik, Jòb Babas, Makenton Estèril, Abèson Gwo Nèg, Renald Koutwa, Maksim Jan. Anben, Ariel Henry, pitit gason m, batay la kare nan men w. Sèl sa m ka di w, bagay la chanje faz, nou t ap jwe avè w, wè m potko janm ni nan viv ni nan aba. Oh! Sa k te pase sou Jovenel la poko anyen devan sa k pral pase sou Ariel la. Ou konn poukisa? Jovenel Moïse, m pa t fè kanpay pou li. M pa t vote l. Se yon nèg ki t ap kraze yon peyi. Ariel Henry moute sou fri batay mwen. Fri batay pèp la. Pou l vin ban nou gaz e kounye a k pral gen batay. Se sa m ka di. Lapolis se yon konpòtman abitrè, paske n ap batay de men anlè, san vyolans, epi yo vini se gaz y ap bay, se tire y ap tire sou nou. Nou menm anndan mouvman Esklav Revòlte, nou di lapolis, konnen se nan matris pèp la w soti, se pèp la ki te di kraze lame ba nou lapolis la, jounen jodi a n pa ka wè yon lapolis anti pèp, nou menm nou vle yon lapolis ki marye a pèp la, ki pou rantre nan revandikasyon pèp la, nou menm n ap mande yon revandikasyon pou lapolis konnen, se menm revandikasyon n ap mande pou yo tou, paske. Lè bagay la di l di pou nou tout, se menm lapolis sa yo konn ap demisyone pou al pran mòn Darien o Kolonbi pou yo rive Ozetazini. Menm jan a pèp la, yo nan mizè a tou. Men jodi a la, yo pa ka ap fè konpòtman sa sou nou. Nou pa dakò l. Sa e pa lapolis nou gen, nou gen bann bandi abiye. Nou pa gen lapolis la, nou gen bandi abiye. N ap di yo, s on move wout y ap pran. Si yo swiv wout lame a te pran an, nou menm n ap mande pou yo retire lapolis sa, paske nou vle yon lapolis ki marye avèk pèp ayisyen an. Se Jerry Meka Destin, pòtpawòl Esklav Revòlte. Mèsi.